Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, nou vini jodi a pou yon nouvo videyo, nou vini fè menm analiz sa nou konn abitye fè avè w la sou chanèl la. Pa bliye n ap mande w pou abòne si w potko fè sa, epi kite yon like anba videyo a, pa bliye di sa w panse nan yon kòmantè, sa ap ede nou avanse anpil si w fè sa. Pa bliye kite yon, fè yon pataj avèk de twa zanmi w, sa ap ede nou avanse anpil mezanmi, sa pap koute w anpil kòb si w fè sa. Sa just koute w yon ti kal entènèt pou just pataje l, m konn sa. Pa bliye ann antre nan detay paske nou pap kenbe w twòp. Nou jan m te di l la mezanmi, èske Patricia pa pral di Jay-A sa pou yo fè yon lòt pastè fè maryaj la? Enben exactly se sa n tande ki ka fèt. Men si l gentan di sa, Wid ka fè Konpa konn tout bagay. Sa vle di, yo ka tcheke l konsa tou Konpa, jan yo pale lan feyton an, Konpa se yon moun ki vrèman gen, ou konn ki jan Ayiti ye, depi w gen lajan, ou ka fè tout bagay. M pa menm bezwen fin di rès la, a vle di l ka bloke tout sa k ap fèt. Konsa e konsa bagay yo ye. Nou gen MK ki di non, li pap flanbe Cathalia, mezanmi, bagay la mele. Cathalia, jan m wè l ya, Cathalia sanlè pran nan cho paske zonbi a lan bouda l tout kote. E konsa bagay yo ye, mezanmi. Enben, jiska prezan la, moun poko konn ki bò MK ye, sèl moun ki konn kote MK ye, se Cathalia avèk mari l la, k ap jere moun yo, e de moun sa yo ki fè kidnapin nan ki konnen. Jan m wè la, Cathalia vle pou l antrave tifi a ki te renmen avèk MK nan videyo a, mezanmi. Pa bliye, nan feyton an. Sa se yon feyton k ap dewoule sou chanèl Dalanso Philippe la, mezanmi. Nou just ap fè ti kal analiz avè w, ou ka ede nou avanse. Pa bliye, kite yon like, mezanmi, kòmante si w potko fè sa, nou raple w pou fè l ankò. Se konsa bagay yo ye. Enben, papa MK k ap chache MK, li te oblije montre l avèk patnè sa nou konnen ki rele Carlos nan videyo, nan feyton sa. Carlos te fè konnen li pa konn misye. Sa vle di yo fèk kare chache, jan bagay yo ye la, anpil pwoblèm kòmanse mete nan pye nan feyton sa. Mèsi a tout moun ki te la. N ap vini pou yon lòt epizòd ki p ap dire twò lwen ke sa. Babay a tout moun, babay. Pa bliye pataje, mèsi a ou menm ki gentan fè sa pou yon lòt videyo. Klaw, klaw.